tout fanatik Quajex Produo. E sa pral depann nan lè ke n ap swiv chanèl la. Ebyen, m salye nou nan fason sa. Jodi a ke bon jan nouvèl la tonbe, nouvèl tout Ayisyen t ap tann, nouvèl ke Ayisyen ta swete ki reyalite. Ebyen, nouvèl la fenk tonbe. Ou menm ki ta vle ale nan peyi Brezil, li trè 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 fasil kounye a. Depi ou gen viza, pe enpòt viza w ekspire, nou prale ba w dat sa pou ke w make l. Rale ti papye w, rale bagay ajanda w, gade make dat sa, make l, make l. Men avan nou antre nan tout detay yo, pa bliye pou ke w abòne avèk chanèl la. Toujou sonje aktive ti klòch notifikasyon an pou retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa depi nou lage yon enfòmasyon mezanmi n ap jwenn li san pwoblèm. Degaje nou, rele fanmi nou, rele zanmi nou, byen si se ti mennaj la k ap rantre nou nan peyi Brezil, ebyen fè l jwenn dat sa, paske dat la li limite, pa gen anpil tan ki ap pran avèk pwosesis sa pou ke moun ki ta vle rantre nan peyi Brezil, nou konnen gen anpil konpatriyòt nou yo ki pran nan peyi lòk ki rive nan kowonaviris, yo te gen gwo, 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 gwo difikilte pou yo te kapab vwayaje ale nan peyi Brezil. Ebyen, enfòmasyon sa li fenk tonbe, nou di aske jan n te di w nan kòmansman videyo a pou ke nou te pataje l ansanm avèk ou, paske nou konnen ki foli nou genyen, ki jan ke nou menm nou ta renmen wè nou nan yon lòt peyi pou n ap fè foto, voye bay ti zanmi, tout sela. Ebyen, make dat sa mezanmi. Madi k ap 15 desanm lan, aprè tout planifikasyon staff la fin fè, nou deside fè yon vòl pou n soti Ayiti pou nou antre du kote de Brezil. Pa di m ou gen viza ekspire, pa di m vere OIM fenk ba w viza, depi se Brezil ki make sou li, se viza Brezil ou gen, n ap kite nimewo a nan fen videyo a, antre an kominikasyon avèk nou si w ta renmen vwayaje ansanm avèk nou. Men kòman vòl sa ap reyalize. Vòl sa li menm l ap reyalize, moun Brezil, y ap pran vòl du kote de Sao Paulo. De Sao Paulo pou rive Manaus, n ap fè yon ti skal. Skal sa ap fèt Manaus e de Manaus n ap desann dirèkteman lakay Jomo nan èpòt Toussaint Louverture, Pòtoprens, plat. Ok, moun ki du kote de Manaus, men kisa n ap fè pou ou, pa fè tèt cho, rete tèt frèt. Lè ou Manaus, n ap soti du kote de Sao Paulo. Lè nou rive Manaus, ou pa bezwen tiye tèt ou pran bis, peye lòt kous avyon pou ale lòt bò a. Gen 90 pousan chans pou nou fè w anbake nan vòl sa etan Manaus. E de Manaus, w ap plonje Ayiti plat. E lè ke n ap retounen ankò nan menm vòl sa, nan menm konpayi ayeryèn sa ki se Azul, w ap pran vòl Ayiti Ayewopò Entènasyonal Toussaint Louverture, Pòtoprens e de Pòtoprens pou antre Manaus e de Manaus a Sao Paulo. Jodi a, nou pa nan Campinas, nou menm nan Reja, nou pa nan Campinas, n ap reyalize pa nou an du kote de Sao Paulo. M konnen w ta renmen konnen konbyen kòb vòl la ap koute pou soti Brezil pou ale Ayiti. Ebyen, ou ta renmen konnen konbyen kòb vòl la ap soti pou soti Ayiti pou antre Brezil, antre an kòminikasyon avè nou, w ap jwenn nimewo telefòn mwen nan fen videyo a kòm dabitid, kòm alakoutime, se konsa nou toujou fè l. Staff la ap prezan, Reja ap prezan, tout moun ap prezan, nou konnen Reja se yon rezo l ye. Vòl sa li menm l ap reyalize gras a manadjè John Key, John Vary Production nan Miami, Florida, Etazini, prezidan Devolson plis sekretè Will Job Pierre du kote de Brezil. Mesye Janvier nou konnen w abò tout bagay ap mache tèt frèt san danje san pwoblèm. Fè nou konfyans, livre nou kòb ou, livre nou konfyans ou, w ap vwayaje san pwoblèm. Depi ke w gen viza Brezil nan men w, pa di ke viza w ekspire, pa di m OIM fenk ba w viza. Antre an kòminikasyon ansanm avèk staff la, w ap jwenn nimewo nou, epi w ap ka vwayaje ansanm avèk nou san pwoblèm. Men kòman sa ye. Ou menm k ap soti Brezil, k ap ale Ayiti. Nou konnen gen moun ki renmen pot anpil bagay, ou bezwen fè moun Brezil, Ayiti konnen ki kòb Brezil sèvi avè l, kòman reyal ye. Ou pa bezwen pote yon pakèt monnen. Ti valiz k ap nan men w k ap anndan malèt la, maksimòm li sipoze peze 10 kilo. Se konsa tout planifikasyon yo fèt. Lè sa l ap nan men w, se ladan w ap mete tout pyès enpòtan, dokiman ki esansyèl, kòb ou, tout bagay, pa mete nan malèt k ap anba vant avyon an. E malèt k ap anba vant avyon an, li sipoze gen maksimòm 23 kilo. Si ke l gen plis, gen posiblite pou retire ladan l, paske nou pa vle ke pou malèt yo sichaje pa rapò a kantite pwa ki prale anba vant avyon an. E ou pa sipoze gen maksimòm 10 kilo nan men w. Lè nou di maksimòm, gen moun ki pa konprann kòman lè w pale de maksimòm e minimòm. Lè nou di w maksimòm, sa vle di li pa sipoze depase 10, li pa sipoze depase 23 kilo. Fè nou konfyans, e Reja ap la, Reja ap prezan, gen anpil moun ki ta renmen rekonèt Reja, ki ta renmen vwayaje ansanm avèk nou, ki ta renmen fè foto, ki ta fè tout bagay. Ebyen, n ap bèl e byen prezan nan dat sa, paske nou fè anpil planifikasyon, nou chita, nou pale, nou pa fè sa an pete kouri, men ou mèt fè nou konfyans, Azul, n ap soti di kote de Brezil, n ap ateri Ayiti plat ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture. E ou menm ki Ayiti tou, m konnen w ap kite Ayiti pou retounen di kote de Brezil ansanm avèk nou, Sekretè Wil Job ap la, Manadjè John Key ap la, Reja, John Vary Production, tout moun deja reponn prezan. Ou ta renmen vwayaje ak nou? Ebyen depi se Azul, se Kavoun nou lage! Depi wè nou demare, nou redemare pou bon. Rete tèt frèt, n ap fè tout bagay, ou dans les bonnes mains. Mache ansanm avèk nou epi w ap rete w ap wè tout bagay reyalize san danje, san pwoblèm. Mèsi bokou a ou menm ki rive nan fen videyo a e ki gade videyo a, ki pral fè nou konfyans, k ap antre an kòminikasyon ansanm avèk nou pou vòl sa ke nou pral fè a, paske ou te toujou ap mande nou, nou te toujou di w fon ti tann paske nou p ap fè anyen nan tèt cho, nou jis vle planifye tout bagay avan ke nou foure men nan jwèt la, paske lè nou foure men, nou foure men pou tout bon. Ebyen sèt fwa si nou redemare pou bon. Si ke. Ou an Repiblik Dominikèn, ou pa bezwen tiye tèt ou pou viza dominiken k nan men w lan, antre an kominikasyon avèk nou, desann Ayiti, vin pran vòl nan vòl ke nou menm n ap reyalize a. San pwoblèm, san danje, tèt frèt, rilaks. Lesansyèl, tout sa ke nou di w yo, nou swete w aplike yo, paske si ke ou pa tande nou lè w vin rive ou ta pote twòp bagay, gen nan bagay yo w ap oblije fè moun kado yo, oubyen w ap pèdi yo, pandansetan se pa sa ke nou menm nou ta swete. Mache sou lòd, m konnen nou se yon pèp ki gen konprann lè nou nan lide nou, se sa ki fè nou pran tout angajman, tout detèminasyon pou nou fè sa san pwoblèm pou tout moun ki Ayiti nan peyi fènwa, ensekirite, blakawout, kidnaping, n ap retire w Ayiti pou n al mete w nan peyi limyè di kote de Brezil avèk konpayi ayeryèn brezilyèn sa. Azul k ap voun nou dekole epi tèt dwat. N ap kwaze ankò sou menm chanèl sa nan yon lòt videyo.